Bon, gade ki lè li ye la. M ka rele Lolo la kè m ap kase. M pa ka rele pou moun tande non. M ap fè apèl la. Kè m ap kase. Alo? Kòman w ye cheri? Mwen anfòm wi manmi. E ou menm kòman aktivite w ye? Ya m lakay la la wi, m ap fè yon ti travay la. Kòman? Yon sipriz pou ou. Sipriz? Oh, ou gen sipriz pou mwen? Anben ok. Paske m konnen, non, non, paske m konnen ou, ya, ou pran m pou wifi. Chak fwa ou bezwen yon lòt aplikasyon, se sou mwen ou konekte. But ou pran m pou wifi, m panse se lajan w ap mande m pou kounye a la. Anben, depi se pa lajan, m ap rive sou ou rapid. Enben ok. Dakò. Mezanmi, men yon ti bo Lolo poko fè, m pral di Lolo m ansent. Kòman m pral fè di l m ansent la? Bagay sa twò klè. M ap tann pou m wè. Bon, m fè ti tan. Senyè, kòman m pral fè di l sa la? Ou konn kòman m ap pase sou li. Si m bon m bon, si m pa bon tou. M a reziye mwen. Men m ap, m panse m ap bon sou li. Ban m tann li rive. Mesye gen la, gen la. Sa gen, sa gen, sa gen, kò sote konsa menm mwen. Monchè, monchè, m ap kouri, tout kouri m ap kouri konsa, madanm mwen, on fanm gen. Bon, on fanm gen, m bliye depi kilè m antre nan relasyon bagay avèk fanm sa. E sa fè w kouri a, monchè, fanm nan di m konsa li gen sipriz pou mwen. Sa w di m la? Sipriz li gen pou mwen la. Lakay ou pral la? Wi, m pral lakay li. Paske m panse se bagay la ki te pou mwen kanmenm. Monchè, eskize m tande. Jan kò w konsa, li pa bon pou pitit non. Mezanmi, m pa gade sa m pral di, m poko wè sa m pral di. Antoulèka, depi l vini, m ap jwenn pawòl pou m ba li. M ap jwenn yon mo. M tande yon pye k ap vin la, genlè ban m ap gade. Oh, bonjour. Kòman w ye menm? M ap tann ou la. Bagay serye? Wi. Hey! Enben, men mwen, ou te di m gen sipriz. Yon sipriz ke m pa ka tann. M panse l ap fè kè w kontan. Kè m kontan. Enben, n ap tou marye ankò? M panse sa, marye avèk pitit 21. Sa fè kèk tan, kèk tan, kèk tan, anpil tan wi la. Youn ladan maryaj yo pitit a 21. Enben, m ap tande w. Gen lè w fè 21 anvan 20 an. 21 oubyen 20? Ou fè 21 avan 20 an. Enben, lage l nan men, lage l nan kòsaj ou, m ap tande l. Je suis enceinte. Kòman sa? Je suis enceinte pour toi. Ah! Ou byen pale, ou ansent pou twa, pa vre? Kòman w di pawòl la ankò? Je suis enceinte pour toi. Pour toi. Je suis enceinte pour toi. Enben, ban m di w. Nan lo twa a, w ap koute? Nan lo twa a, ou mèt retire m pami twa. Voye l bay lòt de yo. Retire m nan lo twa. M pa konprann. E jan w tande l la wi. Retire l nan lo twa. Ki bagay vakabon sa w ap vin di m nan? Gade, ban m di w. Hein? Ban m di w. Ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w. M poko janm konnen m bo w menm yon jou pa vre? On sèl lè, m te pran ti bagay nan lajounen. Bon w te fè l konnen Oh, nan lajounen, nan lajounen. Sa w di la? Tande, tande, nan lajounen. Ou pa konnen depi w ap vòlè Oh, tande, tande. ou trape. E m konnen fanm ayisyèn pa konn ansent nan lajounen. Fanm ayisyèn se nan e lannwit, aswè yo ansent. Yo pa konn ansent nan lajounen. Enben, si pa t gen fransè, m pa t ap konnen ou te ansent pou 3 moun non apa. Mezanmi. Kòman w redi l ankò? Ou te fè pran ba nèg enbesil, nèg gwo djo sa. Je suis enceinte pour toi. E tèlman nou zizi. Se pou twa, se pou twa nèg non, se pou twa l ye. Se pou twa. Mawozo. Enben nan lo twa retire. Al mande yon.